Salut et bienvenue sou chanèl la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou ki vrèman enteresan. Nan videyo sa m vin pale n de yon atis yo toujou ap kritike, di k ap kopye mizik moun, vire tounen ap di l imite mizik moun, nou tout wè de kiyès m ap pale. Il s'agit de Mechans-T, Mistè Joli nan pwen tèt, Mechans-T extraterès la. Bon, nan videyo sa m vin pale n de 2 mizik yo fè konnen ke Mechans-T kopye avèk yon mizik yo fè konnen ke li imite Wendyy. M pral ban nou tout ti detay nan videyo sa. Enstale nou konfòtableman paske l ap vrèman enpòtan pou ou konnen tout sa k ap pase nan etchenmay la konsènan rapè ayisyen yo. Bon, videyo sa ap vrèman, vrèman enpòtan pou ou enstale w konfòtableman pou n al swiv li avè m. Men ou menm ki nouvo sou chanèl la, ki fenk parèt, ki fenk ap swiv nou, pa bliye abone, il sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj w ap gade anba de paj la, epi peze ti klòch la pou pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral pòs pwochènman sou chanèl la. Nou wè istwa nèg yo, nèg yo ka rap, epi nèg yo lage nan fè konpa. Nèg yo ka rap epi yo lage nan fè konpa, e mwen koute ting ting nèg yo. Antouka mwen se bon bon bagay, rèd. E li l ye, e game k ap fèt, wè la m nève. E wi, nou retounen pou nou ba w plis detay nan ti bout videyo sa. Yon lòt fwa ankò n ap mande yon gran eskiz a chak grenn moun k ap vizite videyo sa. M panse ke lè m di me tèl mizik yo panse Mechans-T kopye, m ta sipoze mete mizik lan pou nou tande èske se vre. But m p ap ka paske YouTube pral retire videyo m nan, m pral pran yon dwa e ki p ap bon pou chanèl la. Èske nou konprann? Donk m ap ban nou non mizik yo epi nou pral chèche yo sou YouTube, nou pral tande yo. Èske nou konprann? Ok, m espere nou konprann mwen. E premye mizik n ap pran sou BMW a, Baky Mechans-T Wendyy, m kwè anpil nan nou te tande mizik sa. Nan fen mizik lan, Wendyy gon jan l te fè vès li a, gon jan li te pase e Omega e TV ki se chanèl m sot ap di nou an, ki se ide pa l videyo sa ye. Bon, li fè konnen ke Mechans-T pran pati Wendyy a, l al repete l jis nan mizik ki sot fèt tou dènyeman an la ke yo rele Rive, Rive, èske nou konprann? Mizik ke yo rele Rive a. Misye di, Mechans-T pran pati Wendyy a, li pase avè l nan Rive. M pa konn si nou konprann, mizik ke Mechans-T sot fè avèk PIC, Big Jim, epi Mechans-T. Se sa misye fè konnen. Misye fè konnen ke se pati Wendyy sa misye pran, l al met nan Rive a. M pa konn si nou wè non. Al tande BMW a, retounen tande Rive a pou nou wè èske se de menm bagay yo ye. Fò m di nou gen seri de moun ki ensanse, mesye. Gen seri de bagay yon moun pa dwe repete menm non. Tchee! Pou di ke BMW a, Mechans-T pran pati Wendyy a, l al repete l nan mizik Mechans-T sot fè tou dènyeman an ke yo rele Rive. Enposib, pa gen bagay konsa menm. But m tande, m retande l, m tande l, m retande l. Enposib, Mechans-T pa janm fè yon bagay konsa. Nou tout konnen Mechans-T se yon nèg ki renmen challenge. Lè m di challenge, se yon nèg ki renmen konpetisyon. Se yon nèg kòmsi yon mizik ka soti la, li vrèman bèl. Mechans-T wè beat la e vrèman rèd amò, but li pran beat la. Li pran beat la, li fè pwòp pwojè l sou li. M pa konprann si nou wè kote m vle rive. Li fè pwòp pwojè l sou li. Se nan sans sa nou di Mechans-T kopye, m p ap di manti, paske Mechans-T pran beat lòt atis, li fè pwojè sou li. Men, sa pa vle di ke Mechans-T pran beat la, li pran mizik a lòt atis la, li tou mete, non, Mechans-T pa fè l konsa, but li pran beat la, li fè pwòp pwojè l sou li. Èske nou konprann? But dezyèm mizik yo fè konnen ke Mechans-T kopye, se nan Tout Lide m Di m nan. Nou wè vès Mechans-T a, fason l pase, yo di gen ki te pase konsa deja nan yon mizik. Avrè di m tande mizik sa, e m p ap ban nou manti vre, se tankou se konsa Mechans-T pase sou Tout Lide m Di m nan. Men gen yon bagay pou moun yo konprann, Mechans-T pa kopye pawòl atis la. Li pa kopye pawòl mizik atis la. Li jis pran ton an, but m pa vrèman rele sa kopye, paske nan mond lan gen plizyè mizik k ap fèt menm jan. Ou ka tande 3 mizik yo gen menm sans, ou wè sa m di w la? Menm melodi, men poutan youn nan yo pa kopye sou lòt. But m konnen nou pral pale anpil, di se yon fanatik Mechans-T k ap pale. Non, m fanatik tout atis nan HMI la. Depi w ap fè yon bon travay, m se fanatik ou. But se la nou rive nan ti bout fen videyo sa, pa bliye di nan kòmantè kisa videyo sa reprezante pou ou e konbe w bay Mechans-T sou 10 nan kopye. N ap jwenn nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ankò, Guerrier Jefferson.